Bonsoir. Bonjour. Depandamman de lè n ap gade videyo sa. Mwen salye nou nan non Jezi. Jodi a m pral prezante nou yon plant ke nou tout konnen deja, men li espesyal pou mwen. Mwen konnen nou konnen deja kiyès yap kiyès sa, ki zanmi sa, se Miss Sheika. Jodi a m vle pale nou de kowosòl. Kowosòl yon plant ke nou konsome souvan. Anpil moun renmen konsome kowosòl. Anpil moun renmen kowosòl. Kowosòl nan non kreyòl. Non syantifik kowosòl se Annona muricata. Annona muricata, se non syantifik li. Li soti nan yon fanmi ki se Annonaceae. Non syantifik li se Annonaceae. Se nan fanmi sa ke l soti. Ki kote nou jwenn kowosòl? Kowosòl soti nan zòn Karayib la, pou nou menm bò isit. Nou jwenn li nan Karayib la, nou jwenn li nan peyi ki fè cho an Amerik. Nou jwenn kowosòl nan zòn Azi, blòk Azi gen anpil kowosòl. Nou jwenn li Lachin, pa egzanp, nou jwenn li Lenn, nou jwenn li Vyetnam, nou jwenn li an Oseyani. Ok, nou jwenn li an Afrik. Ki deskripsyon botanik kowosòl? Li se yon gwo pye bwa. Li konn devlope rive 24 pye. Sa vle di 8 mèt de wotè. Fèy li klere anpil, li vèt, men li yon ti jan près. Li gen bon sant lè w kraze l, li santi bon. Yo itilize l pou anpil lòt bagay paske odè a atiran. Kowosòl fè flè sou tout pye a, sou tout kò ekòs la, sou tout pye a, sou tout kowosolyè a, tout pati ekòs la, li pouse flè e l pote nan anndan flè sa a, se li menm ki vin bay fwi a. Sètadi li fè fwi ni nan branch, nan tèt tij branch lan, ni nan kò a, ni nan ekòs la. Ki itilite kowosòl? Nou itilize kowosòl pou n fè konfiti, pou n fè ji. Nou itilize fèy kowosòl, nou fè dekòksyon, nou fè te. Nou itilize kowosòl, nou fè konprès, nou itilize kowosòl pou yon pakèt, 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 pakèt bagay. Nou itilize l pou somèy, nou itilize l, se yon gwo antibyotik, yon gwo antibyotik trè, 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 trè pwisan. Kowosòl la po l vèt. Li gen yon pakèt ti pikan sou li, men yo p ap pike w. Menm lè l mi, byen mi, kèk ra kowosòl w ap jwenn ki gen ti koulè jòn. Lejèman yon vè jòn, men kowosòl souvan gen koulè vèt, menm lè l mi. Chè li blanch, epi li gen yon grenn nwa anndan l. Ki valè alimantè kowosòl? Kowosòl se yon fwi ki gen anpil vitamin. Nou jwenn ladan l vitamin B, nou jwenn vitamin C, li gen anpil fosfò. Lè kowosòl la mi, li gen jiska 12 pousan sik ladan l. Konsa tou gen kowosòl ou konn jwenn ki trè si. Kowosòl la devlope tout kote. Sof ke, fòk, menm si zòn nan cho, fò l imid alafwa. Li fèt nan mòn, li fèt nan plèn, li fèt bò rivyè, li fèt bò lanmè, li fèt nan tout tip de sòl. Li pa renmen twòp imidite. Li ka rive fèt menm nan 1000 altitid de wotè. Ki remèd ou ka fè ak kowosòl? Enben, nou pral wè avè m jodi a, ki remèd ou ka fè ak kowosòl. Ou fè te fèy kowosòl oubyen ekòs kowosòl. Li fè w dòmi. Li se yon gwo kalman. Ou gen doulè, ou ka pran kowosòl. Kosòl se yon aperitif tou. Moun ki fè gwo sezisman souvan itilize fèy kowosòl. Li se yon anti-enflamatwa, li se yon antibyotik trè pwisan. Ou ka itilize l pou grip. Gwo gwo enfeksyon nou trete ak kowosòl. Yo menm rive, syantifikman yo pwouve ke kowosòl gen de kansè ou ka trete avèk kowosòl. Kowosòl se yon bon plant. M ap ankouraje nou manje kowosòl. Manje kowosòl. Mieux vaut manje kowosòl ke w fè ji kowosòl. Moun ki renmen mete lèt nan ji kowosòl, silvouplè, evite mete lèt nan ji kowosòl, lè sa nou tiye tout vitamin yo. Manje kowosòl konsa. Bwè ji kowosòl avèk dlo pur, san anyen. Retire grenn nan, manje kowosòl, bwè ji kowosòl, bwè te kowosòl, moun ki pa ka dòmi. E nan pwochèn videyo ke m ap genyen pou m prezante nou sou kowosòl, lè sa a m ap di nou ki pakèt lòt trètman nou ka fè avèk plant sa a nou rele kowosòl la, ki gen non syantifik li, non ke lasyans ba li, ki se Annona muricata. Ok? Se te zanmi nou, Lourdy Sheika, ki te pote ti enfòmasyon pou nou sou kowosòl. Mwen espere wè nou e m ap pote de lòt videyo pou nou, pou nou aprann itilize fèy lakay, aprann sèvi natirèlman, aprann trete maladi nou yo avèk fèy ke lanati ba nou, ke Bondye mete nan lanati pou nou. M te kontan avè nou. Mwen di nou orevwa, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi, pote nou byen. Babay.